Jodi a la, mwen santi m kontan difèt ke nou ap fete ansanm avèk yon gwo bout tonton atis nan pwodiksyon Les Talents, ki se James. E menm lè ke nou pa t gentan fè yon gran preparasyon pou sa, paske nou te konnen fèt la twò ta, e men nou prepare yon ti kichòy kanmenm, e nou prepare yon chanpay pou nou enjoy nou, pou nou bwè ansanm, e pou make jou sa antre nou menm. E m santi m kontan tou, tout atis yo e prezan pou yo fete ansanm avèk James. E m santi m kontan, m kontan, m kontan, m kontan, e difèt ke m ap regle de inisyativ ansanm avèk de jèn ki vrèman pozitif, e kote n ap bat pou nou mete de bagay pozitif nan panse timoun yo. Nou konnen pwodiksyon sa ki gen yon gwoup timoun ki vrèman solid, e se sa k fè n ap lite ansanm avèk timoun sa yo pou nou wè kòman nou te ka bat pou yo reyisi demen se vre, pou yo sonje ke sa pwodiksyon Les Talents te fè pou yo, pou yo genyen sa kòm rekonesans. Se poutèt sa nou va fè plas la avèk James pou l di non l, laj li, nan ki dat ke li fèt, e kòman l santi jou sa ye pou li, e kisa jou sa reprezante nan lavi l. James, ou gen aksè pou pale. Non pa m se James Jean. Mwen menm mwen te fèt 14 oktòb. Mwen mande mèsi pou tout moun sa yo ki vin, ki ap tande m, ki ap pale la. Mwen mande, jan l ankò? Marvin, Prezidan Marvens. Mwen mande Prezidan Marvens mèsi anpil poutèt sa l fè a. Mwen mande w anpil mèsi poutèt ou te mete m nan feyton an. E m mande w mèsi anpil. E sa k fè m kontan anpil e ki ban m plis ankourajman pou m kontinye fè sa ke mwen ap fè a, se jodi a pandan timoun yo di m ke y ap mache, epi yè yo kwaze avèk yon etranje, epi yo stil montre etranje a feyton an ke yo patisipe a, epi etranje a felisite yo, etranje a ba yo 100 dola ameriken. M santi m kontan anpil, sa ban m plis fòs pou m travay pi plis ansanm avèk yo, e sa sinifi yon gwo bagay pou timoun yo, menm lè ke yo gen dwa manke matirite pou yo wè sa k ap fèt la, pou yo mete plis motivasyon nan li, e m santi ke sa ba yo yon anvi tou pou yo gen de bagay si yo ta anvi fè l, pou yo pa kapab fè l, pou yo wè sa y ap fè a, yo gen espwa soti nan li demen si Dye vle. Se pou sa n ap mande pou nou bat yon gwo bravo pou James pandansetan n ap ouvri chanpay la. A kondisyon tou, fòk ou pale tou pou di ou pa patisipe nan kòb la yo ba yo a. Paske gen moun ki ka panse sa se kòmsi se nan kòb yo te ba yo a epi n ap fè sa. Ah vrèman vre sa w di a fò m di nou ke kòb la yo bay timoun yo, timoun yo achte rad, se yon bèl bagay. Yo achte rad, yo achte lòt ti kichòy ke yo te make pou yo te ka patisipe nan feyton ansanm avèk nou, m vrèman kontan pou sa. E sa n ap fè a tou, lajan an pa soti nan kòb ke yo ba yo a, lajan sa soti nan fon Les Talents Production. N ap mande pou nou bat yon gwo aplodisman pou James pandansetan chanpay la ap ouvè. E n ap chante, n ap chante pou li. Ban m mete yon ti mizik. Ban m mete yon ti mizik. E ou mèt kite sa yon mizik, m ap mete mizik lan. Max, vin soutyen souple. Ou mèt kite l anba. Pase fò nou pa fon fason pou l tonbe sou sa yo pou l pa gate. O quelle beauté, pleine de majesté. Dans ton sourire, mon ma vie. Wi, yon fason pou Bat pou pa bagay limyè a tou. An nou fon fason tout sa ki ka deranje, an nou fon fason pou nou retire yo. Ban m tou kenbe bas mwen tou. Aplodisman, aplodisman. Sèl nou menm ki fè sa. Ay di nèg la bòn fèt mesye, atis a parèy nou nou ye, ay di nèg la bòn fèt. Bòn fèt. Bòn fèt. Ay di nèg la bòn fèt nèg. Ou te gentan di. Lè yo pa ba nou yon bagay, pou ki rezon nou fè l? M pa konnen pou Fran m pa filme. Sa se Le Talent Production. Ou pa men si ou pa pase, se ou k aktris, aktè fim nan ou pa pase pou yo wè w. Di nèg la bòn fèt. Lè l te gentan di nèg la bòn fèt deja. Al lave bouch ou. Mete yè. Bagay granmoun yo la, bagay timoun yo la, bon, bòn fèt. Kounya la, l pral fè djòlè l bwè chanpay. W ap gate nèg. Li p ap gate nèg. Gade kamera.